Bon dimanch. Bon dimanch tout moun. Salye nou. Bon mesye, kòman lavi nou ye mesye dam? M salye nou, bon dimanch ak nou tout. Met prezan pou ou zanmi m. Mesye fò n al legliz mesye. Fò n al legliz pou nou pou n al priye Bondye. Good morning BBJ. Bon ou konnen nou se BBJ. Cavani papa, m pa gen kontwòl ou menm non kòm Kòm sipòtè BBJ entènasyonal e kòmsi w son nèg ki mawon m pa gen kontwòl ou. Fan cheri pa gen pa gen pa gen lòt non. Ou mèt wè tout dezòd k ap fèt, report. Nou se premye paj Facebook, kabinè avoka ekri Facebook pou li. Poko gen sa poko janm fèt nan istwa. Sa poko janm fèt nan istwa nèg ki gen paj Facebook an Ayiti. Pou kabinè avoka ekri Facebook pou yon paj k ap simaye enfòmasyon, bon enfòmasyon. Sa poko janm fèt. Men malerezman yo santi prèv yo, prèv nèg yo pa konvenkant, prèv nèg yo pa palpab. Tout moun ki gen bon sans wè m son patriyòt. Tout moun ki gen bon sans wè ke m pa yon nèg k ap fè yon djòb pèsonèl pou nèg. Tout nèg ki gen bon sans wè l. Tout nèg ki gen bon sans wè son nèg ki kwezi Ayiti e ki vle tounen nan peyi l. E m p ap tounen nan peyi m a la mèsi de pyès ti vagabon. M ap tounen nan peyi m pou m al enpoze yon ta de bagay. Paske mwen menm m vle fè agrikilti nan peyi m mwen menm. M vle tounen nan peyi m pou m al plante manyòk, pou m al plante patat. M vle tounen Akayè nan bitasyon papa m yo pou m al plante kafe. Jan m te leve m te wè bagay yo kounye a m al striktire yo. Se dèyè sa m ye mwen menm. M vle tounen nan peyi m pou m al andeyò Akayè pou m al met òfelina. Se sa yo ki enpòtan pou mwen. Se sou yo m ap travay dè mentnan. M pa stil de nèg k ap tounen Ayiti, k pral nan dèyè djòb politik, oubyen k pral nan bagay majistra, depite, non. M bezwen al fè manje nan peyi a pou m bay peyi a manje, pou m al ede sove timoun. Aye m konn tand, m konn twòp timoun ki gen talan Akayè epi k pèdi. Jounen jodi a ki gen 8, 9 pitit. E lè yo te nan primè, gras a mon pè, lè yo te nan primè, yo te dè zelèv briyan, plis ke pitit papa m yo. Men malerezman, le fè ke yo pa t gen ankadreman leta, yo pa gen ankadreman paran yo, malerezman paran yo te pov, yo pa rive rive pi wo ke pwent nen yo. M konn sa m ap di a mwen menm. M viv li. M viv li. Lòske papa m t ap mache mete lekòl nan tout seksyon kominal nan Akayè, men se te lekòl primè, pa t gen segondè. Des élèves brillants de à l'époque, lè yo t ap pale w de Anfantin 1, Anfantin 2, jiska mwayen 2. A l'époque, se 8 klas pou fè primè w. San kontwole yon bagay ki rele matènèl 1, matènèl 2, preparatwa 1, preparatwa 2, elemantè 1, elemantè 2, mwayen 1, mwayen 2. Se konsa klas yo te repati a lepòk. M konnen yon seri de elèv nan seksyon kominal yo, nan Lakolin, nan Fon Batis, nan Kandwo, nan Batay, nan Nikola, nan Kandwo, nan Doko, nan Kawobè, nan Dimaran, nan Kalfou Zaboka, nan Kapyè, nan Twou Sab. M konn tout zòn yo nèt, nan Ti Savann. M konn zòn yo, m pa bliye yo, yo nan tèt mwen. Tout kot, tout kot lekòl sa yo te ye, ebyen elèv sa yo te briyan. Men apre sètifika, moun sa, elèv sa yo oblije kanpe y al travay tè. Paske paran yo pa t gen mwayen. E papa m pa t gen lekòl segondè ki te pou pèmèt yo fè etid yo. Yo te oblije moun ki kapab voye pitit yo nan bouk Akayè, sa k pa kapab, sa k plis kapab voye pitit yo Pòtoprens kòm mon père avait fait. Se sa l te ye. M vin remake ke moun sa yo te jounen jodi a yo te gen dwa vin prezidan de la repiblik. M remake ke moun sa yo jounen jodi a yo te gen dwa vin pi gran teknisyen nan peyi a. Men malerezman yo pa t genyen sipò, yo pa t gen akonpanyman leta, yo pa t rekonèt egzistans yo. Vin fè ke tout elèv sa yo, yo pase, yo pase kòm une lettre à la poste. Malerezman. Ceci dit, ou menm lè w leve, ou jwenn paran w ap fè sosyal nan tout seksyon kominal yo, fò w gen menm konpòteman tou. Fò w gen menm konpòteman an pou w ap fè byen. E mwen menm sa yo entèpele mwen. Fè ke m vle peyi m gen sekirite pou m tounen nan peyi m. M vle peyi m gen sekirite pou m back home. Lè m back home, m pral fè sosyal e m konn kote pou m kòmanse e m konn kisa pou m manyen avan. Kanada pa nan tèt mwen ditou, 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 ditou. Ça se pourrait que je paye ça cash, le fait que m pa met Kanada nan tèt mwen. Men ceci n'empêche pas cela. Erezman m gen 2 peyi. Erezman m gen 2 peyi. M gen peyi adopsyon mwen ki adopte m e m gen peyi natif natal mwen ki se Ayiti. Kèlkeswa jan sa ye m ap ka viv kanmenm. Sa pa gen manti ladan timoun. Ok, sa pa gen manti ladan. Paske m toujou di nou, toujou fè byen. Toujou fè byen. Gen bagay lè w fè yo, se pa ou. E menm jan lè w ap fè byen pou peyi w, se pa ou ki ap touche sa. Se pa ou k ap gran ganyan, men se la jenerasyon fiti. E jenerasyon fiti la, se de ou l pral pale byen, kòm on parle maintenant de Dessalines. Se la menm, se la menm choz. Lè w se moun k ap grandi, k ap leve, ou gen mwayen fè byen sou latè. Paske tout sa w fè sou latè, se sou latè sa ap gen benefis li. Fè byen, kontinye fè byen. Gen de nèg jounen jodi a nou wè ki nan an difikilte, ki nan pwoblèm, se paske paran l te malfetè. Paran l te konn ap tiye moun nan katye kote l sòti, fè vye aksyon, koupe rèv jèn. Gade medsen, gade yon medsen ki al vyole pitit moun, ki al vyole etidyan. E pa yon sèl etidyan li vyole, gen ki pa vle pot plent paske yo wont mennaj yo, yo wont mari yo, e yo wont lòt moun, yo wont sosyete a, yo pa vle pot plent. An palan de Lafleur, on doktè, on medsen, on jèn gason briyan ki soti nan Grandans. Men malerezman, malerezman gen de bagay l ap fè la, se pa konesans li pa genyen, se pa dimansyon l pa genyen pou l konnen lè l fè vyòl sou moun, pou l konnen pasyan, lè l ap vyole pasyan, lè l ap vyole etidyan, lè l ap bay etidyan nòt pou l kouche yo. E pa konnen l pa konnen, e pa kapasite l pa genyen, e pa dimansyon l pa genyen, e pa entèlektyèl li pa entèlektyèl, e pa kapasite danaliz li pa gen lakay li. Men malerezman papa l te yon malfetè, papa l te konn fè mal, l ap peye sa men e pa menm fòt li sa k fè l ap peye sa. E pa menm fòt li. Paske gen de lè w met nan tèt ou, yon nèg medsen, gen de ti aksyon krab ou wè nèg la ap fè, èske l pa gen bon sans? On lè ou wè nèg la gran politològ, gen de ti aksyon klach l ap fè, ou poze tèt ou kesyon èske nèg sa a t al lekòl vre? Kòman l fè l pa gen kapasite danaliz pou l konnen sa l pa ka fè l? Kòman w fè pou yon nèg rive devan yon fanm ki genyen mwens ke 18 an pou konnen men laj ou menm ou nan trantèn, ou nan karantèn, ou nan senkantèn, ou nan ventèn, ou nan konbyen ane pou konnen timoun sa a poko depase 18 an pou gen foli kouche l? Lè sa w poze tèt ou kesyon, ou di nèg sa èske l gen bon sans? E poutan kisa nèg la ye politològ, medsen, kisa nèg la ye kontab, kisa nèg la ye, li gen minimòm nan l fè inivèsite. Sa vle di espas de refleksyon ki se inivèsite, depi w fè l ou ta sipoze gen yon lòt sans pou w reflechi. Malerezman, nèg yo pèdi l an rezon de paran yo ki te konn fè mal. Nèg yo peye sa de jenerasyon an jenerasyon. De jenerasyon an jenerasyon, W ap peye mal paran w te fè. De jenerasyon an jenerasyon, w ap jwenn fwi travay papa w, manman w, paran, ansyen paran w yo te konn fè. Men lè w te gen nan yo tou se tiye, koupe rèv moun ki nan zòn nan. Asasine pitit moun, tiye pitit moun, fè mal aux autres. Ebyen dikou ou pral peye sa, gen de bagay k ap rive w. Lè w Miami ou wè pitit ou a pran direksyon lak la, l al lage tèt li nan lak gwo midi, pa vin di se ou k pwoblèm nan, se te papa w ki te pwoblèm nan. Ok? Lè w gade w wè pitit ou ap fonksyone byen, byen fonksyone l rive setyèm ane lekòl, l al krakèd, e pa fòt ou, se te gran paran w ki te pwoblèm nan. Lè w gade w wè w gen bèl pitit ou, lè w gade foli l genyen se pran zam al fè mal sou timoun lekòl, tire timoun. Epi w wè w ap mande kisa w fè, men w pa t janm konn sa w te fè. Se te papa w ki te malfetè konsa, ki te konn ap detwi jaden lòt moun ki bò lizyè pa l la, pou l ka, pou e sèl li ki ka grannèg nan zòn nan. Se te manman w ki te konn al vole lougawou a 11 è di swa, al detounen pitit moun, al fè pitit moun kokobe. Pou aujourd'hui, vous payez ça cash. Ok? Vous payez ça cash. Yo di nou se dè mentnan pou nou renmen moun. Yo di nou se dè mentnan pou nou toujou ap priye pou tout pitit moun. Se dè mentnan pou nou vle byen pou peyi n. Se dè mentnan pou nou vle byen pou sosyete n. Nou pral peye bagay yo malerezman cash dans les 20 prochaines années à venir. Malerezman. Se John Colem Morvan k ap pale avè n. Lè m pale avè nou, nou gen dwa panse ke se blag m ap fè. Ebyen fè m toujou di nou, John Colem Morvan pa gen menm sans a tout Ayisyen. M pa nèg ki plis konn li. M pa nèg ki plis konn li. M pa nèg ki plis entèlektyèl nan peyi a. Men m se pi, pou mwen menm, m se pi gwo Ayisyen ki egziste. E m se pi gwo entèlektyèl de tip ayisyen. M byen pale? M se pi gwo entèlektyèl de tip ayisyen. Paske un vrè entèlektyèl, fò l kapab wè peyi l prale mal. Un vrè entèlektyèl, fò l ka batay kò e am pou l drese liy brize peyi l ap pran. Un vrè entèlektyèl, fò l gen kapasite pou l di I see something, jan pou l di l la, I see something, I say something. On vrè entèlektyèl, fò l, lè bagay yo pase mal, fò l ka denonse yo, ce que fait John Colem Morvan. Pa gen blag nan sa. Oh, an plis, san enterè, san enterè. Ok? San enterè. Comme hier, je dénonçais le ministre de l'éducation nationale, Nesmy Manigat. Gon zanmi k ekri m sou Messenger, li di m ke oh wi, se on sèten de Deschamps ki peye m pou m ka kraze Maniga. Men medam, mesye, kisa k mele m, kisa k fich mwen, kisa k de merd mwen pou m ap, pou ke m ap pale de Maniga pou m gon rapò avèk on Deschamps. M pa menm konn sa k rele Deschamps. Sèl sa m konn de Deschamps yo, m konnen se on pakèt nèg ki kowonpi nan peyi a, ki fè biz, ki fè tout byen yo an rezon de Ayisyen. Anplis, m konnen tou avantyè la a, yo on pakèt fanmi Lako, Deschamps, yo met tèt ansanm, Bosan, yo pran on sak lajan yo voye bay nèg Viv Ansanm yo pou pa vin kraze Laboul 20. Paske yo te di menm Palè Nasyonal pa ka reziste anfas Viv Ansanm. Si Viv Ansanm moute Laboul 20, l ap detwi yo, yo menm pou yo sove po fanmi yo. Yo jwenn antant a Babekyou, yo jwenn antant a Krisla, epi yo voye sak lajan bay ti sanzave yo, aprè sa Babekyou pral fè diskou, oh fò m touye nou avan paske e nou k ap vann, e pa gran nèg yo k ap vann mwen avan, e nou k ap vann mwen avan. Li fè diskou l. Ou konprann? Se sa ke nou konnen de la famille Deschamps, se yo k ap pwodui liv nan peyi a depi 200 zan, bay moun nenpòt kwa, san yo pa gon rega de leta sou yo. Se yon seri de fanmi ki fè tout byen yo an rezon de taks peyi a. Se sa m konnen. Men nan ki rapò m genyen avèk yon Deschamps kounye a m ap pale de yon ministre ki kraze edikasyon. Il est compétent, il n'est pas compétent pour être ministre de l'éducation nationale. Ce que je disais, ki rapò sa genyen avèk m ap denonse yon ti vagabon epi pou w ap vin pale m o wi m ap fè, m ap travay pou Deschamps. Èske se sa vle di? Mwen m pa konn travay pou vòlè mwen menm. Fanmi sa yo w ap pale la se yon seri de fanmi vòlè, gang yo ye. Jenerasyon aprè jenerasyon yo milyonè, yo miltimilyonè sou taks peyi a, sou taks grann mwen, sou taks papa m, sou taks tout moun k ap travay nan peyi a. Bon! Ce que l'on sait de l'affaire de Garry Conille. Garry Conille, medam, mesye. E yè, mesye, nou wè John Colem Morvan kòmanse gen yon lòt refleksyon, mesye. E Inivèsite Montréal ki fè sa, e malerezman pou nou, n ap choute sou John Colem Morvan, pandansetan nou chita la, menm fakilte de dwa nou pa genyen, malerezman. Se fransè yo te moutre nou pale nan Enstiti Fransè Dayiti. Se fransè yo te moutre nou pale nan Sen Lwi Gonzag. Men nou pa rive pi lwen ke pwent nen nou paske kapasite danaliz nou manke. Èske w konprann? Li gen limit. Syanzimèn kraze, gen menm bon kou kreyòl la nou pa ka pase nan syanzimèn, nan foli pale fransè nou. Epi nou vin jounalis, nou vin tout bagay. Men malerezman nou kite m ap pase sou nou a cheval. Malerezman pou nou, malerezman mesye. E pa fòt mwen, e nou k voye m lekòl mwen, si nou voye m m al aprann. M pa yon enbesil. Nou voye m m al aprann, men nou menm m bezwen pou n ale. M bezwen pou n ale. Malerezman nou pa janm vle ale. Ce que l'on sait de l'affaire de Garry Conille, mesdames, messieurs. Et Garry Conille, hier, desann au niveau de route aéroport, route de l'aéroport, avèk doktè Conille, youn nan manm CPO, pou m pa di konseye. Ebyen, e se t on vizit sou kesyon pou gade kòman enstalasyon sou arive fòs miltinasyonal la nan peyi Dayiti, kòman preparatif yo ap avanse, èske y ap avanse a bon pò? Il n'est pas un secret pour personne que fòs miltinasyonal la, dès ce mois de juin, ta sipoze ateri nan peyi Dayiti. Arive yo nan peyi Dayiti, yo ta sipoze fè anviwon on 2 semèn ap bay polis nasyonal oubyen inite espesyal, diferant inite espesyal ki gen nan lapolis la, via des agents qui s'expriment couramment en anglais, trè byen, yo ta sipoze kòmanse pran de fòmasyon pou prepare kèlke operasyon dan de zòn, nou te ka rele yo de zòn ki pa frekantab nan moman. E konsa nou te ka rele yo. E Garry Conille te an vizit. Malerezman, e te gon dine ki te prepare pou Garry Conille. Men daprè moun mwen genyen ki o nivo de l'aéroport, yo fè m konnen ke yo pa kwè Garry Conille te gentan gen chans al manje. Yo di m si se ta yon kesyon de pwazon Garry Conille ta pran oubyen on kò etranje ki antre anndan Garry Conille, petèt se nan zòn salon diplomatik yo, oubyen lè nan bwè kafe, oubyen nan bwè te, men reprezantan m nan, oubyen chinwa m nan ki nan èpòt la, li fè m konnen ke li pa kwè nan gran dine a ke Garry Conille te prezan. Li pa kwè. Li pa kwè li pa t gentan ale. Se sa li di. Li pa kwè men li pa t gentan gen chans pou l konnen tout bon vre èske Garry Conille te patisipe nan dine a. A la sipriz jeneral, medam, mesye, a la sipriz jeneral, Garry Conille pral pèdi konesans e ki pral mennen avèk ospitalizasyon de Garry Conille san ke Garry Conille pa menm konn kote l ye. Èske sa rive pou la premyè fwa? Nou pa konnen. Èske Garry Conille se fatige, li tèlman fatige nan pa dòmi oubyen nan panse sou kesyon moute gouvèneman? Nou pa konnen. Une seule chose en est sûre, c'est qu'on est en Haïti, mesdames, messieurs. On n'est pas au centre-ville de Montréal. On n'est pas aux États-Unis d'Amérique. Men nou nan peyi Dayiti e nou konnen sa sa vle di lè ke ou nan peyi Dayiti. Lè w nan peyi Dayiti, tout est possible. Si m pa ka frape w pa am, si m pa ka frape w pa kout bal, m ka frape w pa nenpòt kwa. Paske Ayiti, anyen pa enposib. M te di, m di n sa, anyen pa enposib. Sitou, lè w vini w annafè avèk yon ekip mafya, e pa yo menm ki chwazi w pou vin dirije, pou ba yo gato a jan yo vle l la, jan yo vle l la. Nenpòt kwa ka rive. Nou sonje sou lè de Jovenel Moïse, Jovenel Moïse te evite, evite palè nasyonal. Li pa yon sekrè pou pèsonn. Jovenel Moïse te pran yon bon bout, li pa t janm vin nan palè nasyonal. Li pa yon sekrè pou pèsonn. Plizyè prezidan sibi tantativ asasina nan peyi Dayiti. Li pa yon sekrè pou pèsonn. L'arrivée de Garry Conille, ki sòti de nulle part, ki pa t menm nan diskisyon politik yo, pandan yon bèl lirèt. Ou mèt wè tout nèg ap fè gwo gòj. Garry Conille te deyò de la politik tout dènyè ane sa yo. Menm des tweets politiques dans des moments ke peyi a t ap konnen moman plis difisil li yo, nou pa t janm asiste avon tweet de Garry Conille sou diferan sou diferan masak ki te fèt nan peyi Dayiti. Malerezman. Men ce Garry Conille a été choisi par Leblanc jis pou vini dirije Ayiti. Tout moun wè l. E pa pou, e pa mwen sèlman k wè l. Se ke anpil lidè politik an Ayiti fèmen bouch yo depi larive de Garry Conille. Aucune déclaration. Menm Moïse Jean Charles, yon ekstremist swadizan, swadizan ekstremist ki toujou la pou ap pote vwa l, gagann li a nenpòt kèl chwa politik ki fèt nan peyi a. Le premye, le premye, medam, mesye, a denonse ce choix, se toujou Moïse Jean Charles. Sof sou kesyon de Garry Conille nan, ou wè Moïse Jean Charles vin tounen yon ti bebe, w a panse se lòm ki plis renmen blan, ki plis renmen chwa blan de tou lè tan. Se kòmsi Garry Conille se son frè, se son bo frè, oubyen se son nèg ki t ap milite nan menm pati politik avè l depi 200 zan. Li rete bouch be. Se ke k von sinyal pou tout peti militan mwen menm m rele ravèt yo ki toujou ap ap batay a moun, joure pou moun, pou se gran lidè antre parantèz. Lè m mete l, m mete antre parantèz. Ale di lè m mete anndan parantèz ou gen dwa jwenn blofè, ou gen dwa jwenn koken, ou gen dwa jwenn visye, ou gen dwa jwenn rize. Sa vle di, pou se gran lidè blofè, pou se gran lidè rize, pou se gran lidè ke nou ka bay tout non ki egziste. Pèp ayisyen ap konprann mwen. Ebyen, medam, mesye, Garry Conille, yo te oblije rantre lopital rapid, rapid, anbilans a goch, anbilans a dwat, sekirite a goch, sekirite a dwat, ap siveye Garry Conille. Garry Conille a un sèten moman, daprè enfòmasyon m genyen de pwòch Garry Conille, a nou konnen mwen m gen moun tout kote, de moun ki gen pale ak Garry Conille, se pa kòmsi l pale ak Garry non, men de moun ki gen, ki ka pran telefòn li rele Conille dirèkteman, ki byen a la fami e ki byen a de moun pwòch CP, e anpil manb CP a te prezan nan kote Garry Conille te, nan lopital kote Garry Conille te ospitalize. Se ke, e a un sèten tan medsen yo, m salye pwofesyonèl sa yo ki fè tout sa yo konnen pou yo kenbe lavi Conille an sante la. Sinon la, si pat gen medsen sa yo, se petèt sa m toujou di nou, bat pou peyi a, toujou gen teknisyen sa yo. Sinon, nou wè kòman n te ka pèdi la si n pat gen medsen nan peyi a. Fè ke yo kenbe lavi Garry Conille vivan. A un sèten tan, pwofesyonèl de sante sa yo, kèt, bagay sa fè m sonje eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. Lè eklatman sosyal ap fèt, p ap gen enfimyè, p ap gen doktè, p ap gen pwofesyonèl de sante pou rezoud tout pwoblèm abse sa yo ki pral pete nan figi nou. Bagay sa son ti, ou wè spòt sa yo, mesye. Spòt sa yo, m ap mouri, m ap kite spòt sa yo ap nayite kò yo wi. Bon mesye, lè m mouri met spòt mwen nan sèkèy mwen voye m ale avè l, pase m renmen yo twòp. Ti mesye, se pou m di nou ke a un sèten tan, pwofesyonèl de sante yo, daprè pwòch mwen e pwòch manb CP e Garry Conille ki te prezan sou plas, yo te menm panse a entibe Garry Conille. Sètadi pou yo chèche des trucs pou fè l respire, fè l yon sòt de kesyon respiratwa atifisyèl. Ale di, tèlman Garry Conille pa t pote l byen ditou, tèlman Garry Conille te mal. E Garry Conille fè pè plis se lè ke Garry Conille gen dwa bon la, pral parèt bon la, aprè sa Garry Conille rechite ankò. A yon sèten tan, yo menm panse a fwete yon elikoptè pou mennen Garry Conille aletranje. M pa konn ki etranje. Èske se Lèzetazini Damerik oubyen si se Kiba oubyen si se Santo Domingo. Se ke k t ap yon wont pou peyi a. M pa konnen ti amelyorasyon gras ak dilijans medsen yo, ti amelyorasyon ki pote, Garry Conille te kòmanse ap stabilize, tout nan nwit la l kòmanse ap stabilize l menm si li te rete sou siveyans pwofesyonèl de sante sa yo ke m pwofite salye ki fè kokennchenn travay sa yo avèk anpil moun kòm manm CP yo ki te prezan tou e de moun enpòtan nan peyi a ki te ap voye zye paske ou pa janm konnen men malerezman jiska prezan nou pa konnen èske son kò etranje ki antre anndan Garry Conille oubyen èske Garry Conille se kesyon mal manje oubyen Garry Conille te gen pwoblèm sante deja nou pa konnen paske nou menm ayisyen nou gon fason nou manje sitou nèg ki pap fè spò yo ki pa pral kouri yo, yo toujou panse y an sante epoutan yo pa janm an sante. Garry Conille li gen dwa se bagay rasyal li tou paske le frère de Garry Conille medam mesye note byen le Jean Conille on nèg ki trè anfòm ki toujou ap bat fè men li te gen gwo vant lontan. Epi misye vin nan bat fè, nan bwè bagay, vin desann vant li, li vin miskle. Misye m kwè l avèk yon kolonbyèn, men menm si gen ti jalouzi an rezon de pwoblèm familyal, men sa pa ta ka jete misye. Misye pral rale anviwon yon 1 an la depi ke tansyon jete misye. Yon nèg ki tèlman anfòm, Jean Conille, k ap bat fè, m pa konnen tou sa ka rive se bagay l ap bwè yo ki fucked up li. Men èske se bagay familyal tou? Plizyè manm nan fanmi Conille gen ti pwoblèm sa yo. Èske w konprann? Yo asma. Ok? Men Jean Conille, le petit frère de Garry Conille, li menm se pa asma ki fè l sa, li menm se tansyon k jete l. Ok? Kèlke pa, èske se pa yon pwoblèm familyal sou kesyon asmatik ki mete misye la? Nou pa konnen. Nou pa konnen. Il revient aux professionnels de santé. Il revient aux médecins ki ap travay sou Garry Conille jounen jodi a, ki pou bay yon, ki pou sòti yon kominike ki pou di egzakteman kisa ki pase ak Garry Conille. Men sa pou nou konprann antre parantèz medam mesye. Se poutèt sa m toujou frekante moun ki trè pwòch ou, moun ou fè konfyans e moun ki zanmi w anpil nan kesyon manje, nan kesyon bwè. E fò w trè entèlijan menm si w ap manje ak frè w, ak sè w kèlke pa. Lè ke ou nan politik, ou nan batay serye e ou reprezante yon menas pou yon gwoup politik oubyen pou yon kan politik. Men sa k genyen nan pwazon. Pa gen nèg aletranje, pa gen medsen lejis, pa gen anyen aletranje ki ka vini k pou di w ke o wi, ou malad se paske tèl moun ba w pwazon. Pa gen sa. Ou bay Morvan John Colem pwazon la, ou ba li l nèt. Pa gen medsen ki pral akize John Colem Morvan, pa gen polis ki pral akize w, o wi, te gen tèl moun bay pwazon. Manti. Paske kan le kò etranje rentre à l'intérieur de toi, li pa gen anyen l fè. Swa l fè tansyon w moute w, swa l fè sik ou moute w, swa ke li fè asma, si w te gen yon ti pwoblèm asmatik ki fè l moute, li ba w tout sòt de pwoblèm ki konplike anndan w ki vin fè ke medsen yo pa ka detèmine egzakteman kisa k pase w. Medsen ap di w ke se sik ou ki te moute, alò sik la te tèlman moute, oubyen l ap di w ke tansyon w te tèlman moute, li kase tèl tèl bagay, oubyen l pete venn tèl kote, oubyen l di w tèl pwoblèm ki te genyen, ki vin tèl bagay, men l p ap janm di w se pwazon w pran. Met sa nan tèt nou, pou nou pa kite moun tiye nou pa pwazon. Toujou vijilan. Toujou vijilan. Mwen m pa janm egare. Ou lè tap manje avè w la, m ap bwè avè w la, men w pa ka fè m yon mèd. W al eseye fè m ni e ou k ap pase. Malerezman pou nèg la. Kèlkeswa nèg la. Ok. Gon nèg nan peyi a ki trè, mwen m se nèg ki tande e mwen m se nèg, kèlkeswa sa k pral rive m wè l avan jou, se konsa m ye. Gon nèg nan peyi a la k trè trè malveyan, men l trè mistik tou wi. S on sware m leve, li trè malveyan, l fè anpil zak nan peyi a. S on maten, s on ti dòmi m ap fè gwo midi. Epi m wè yon moun, yon fi parèt. Epi m wè l met ajenou devan m, li met de jenou l devan m, li di m Morvan, bay moun sa vag pou li. Yon ti vòlò k nan peyi a la wi. Men l trè mistik tou. E m konnen l te mistik depi lò, menm si m t ap frape l. E pa frape m pa ta ka frape l non. Men fò m respekte sa k fèt la paske m pa konn poukisa l fèt. Gwo midi men yon ti dòmi m ap fè yon jou madi. Yon bèl dam parèt, li met ajenou devan pye m, li di m bay tèl moun vag pou li. Si l met ajenou petèt gen yon bagay ki di sa. Depi lò, m fon ti kite ti sanzave a yon kote. M fon ti kite chen sal la yon kote. M pa takle l ankò. M ap swiv si m p ap fè lòt rèv toujou. Ok. Sa vle di, Garry Conille ki debake nan peyi a, li debake nan peyi a avèk ajanda blan. Li sòti de tout pa, li debake nan peyi a avèk ajanda blan. E l ap egzekite sa blan mete nan men l avèk Ayisyen. Li p ap egzekite l ak blan kòmsi l pral met blan nan ministè. Se Ayisyen l ap mete. Men gen anpil nèg nan peyi a fò n konnen ke nèg yo pa, e pa de nèg ki ap blage la. Se pa de nèg ki ap blage medam mesye. Se de nèg Garry Conille pa konn kisa nèg yo ye. Ou ka ret konsa la nèg Ayiti manje w pou blag konsa. Paske medam mesye, nèg nan politik Ayiti nou pa konnen yo. Se de nèg yo, non yo sèlman site pou djòb, pou vin direktè jeneral, pou vin minis. Nèg la gen talan nan tout gwo andeyò, l al chèche tout gwo gangan k genyen, l ap antre anndan twou. Epi nèg la pral fè entèpelasyon, entèpele tout gran espri ki egziste. E espri yo la vre. Espri yo la. Nèg la ka rive yon kote la, kout zetwal fèt, nevè diswa lè w gade w wè li jou. Lè w gade w wè gwo koulèv parèt devan nèg la. Gwo bagay parèt devan nèg la. Kisa l genyen nèg la entèpele espri. Li bezwen djòb. Ou menm si w ti Garry Conille ou pa nèg ki son bon kretyen. Gen de bagay, gen bon kretyen avèk gen bon moun ki vodouyizan. De bagay sa yo, se swa youn ou lòt. Gen kwè nan Bondye a, ou pa bezwen konn ki Bondye. Men fòk, sèl sa pou met nan tèt ou, tè a avèk syèl la, gon bagay ki fè l, gon moun ki fè l. Si se pa yon moun li ye, gon espri ki fè l. Si se pa yon espri li ye, gon fòs ki fè l. Sa w dwe kwè nan sa. Enben, moun ki fè syèl la ak tè la, k pèmèt w ap fonksyone jan w ap fonksyone la, e pa ni mwen, ni ou, e pa nou youn ki sou bout tè sa. Enben, moun sa a, oubyen espri sa a, oubyen èt sa a, nou ka priye l. Se swa w kwè nan li, oubyen w lage w nan lòt liy nan nèt, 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 nèt. Fè ti maji gridiw, mache toutouni a minwi, al met tchaka, al met ble, al met diri, melanje ansanm, al bay manje nan tout kafou. E konsa, e konsa l ye. Gon seri de nèg nou wè k depite, k nou wè k senatè la, nèg sa yo, e a minwi yo fè yo mache san konson. Fè konson, al chita nan lari, fè makak, mete manje, limen balèn, fè grimas, fè yo imilye yo, apre sa al fè tenten. E konsa l ye ti mesye. Se swa youn ou lòt. Mwen m se pitit pastè Emmanuel Morvan, anyen pa ka rive m sou latè. Paske depi m fèt se levanjil mwen ye, e legliz, e legliz m te ye. E legliz m te ye mesye. Jan nou wè m la m batize mesye. Lespri m pa nan men m ankò, lespri m nan men Bondye. Sa vle di m batize nan dlo mesye. Depi w batize nan dlo, ou pa, lèzòm pa gen pouvwa sou ou ankò. Èske w konprann? Sa vle di, m pa ka ale la mwen menm pou m leve pou m di ke m pral nan djab, m pral nan X, m pral nan Y. M pa kapab fè sa. Èske w konprann? Paske m gentan gon gid sou mwen ti mesye ki batay, ki batay avèk anpil demon e ki bat anpil nèg tou. Bagay sa yo m sipoze gen respè pou yo. Bagay sa yo m sipoze gen respè pou yo. Ok, ti mesye. Bwa mare wi la. E jiska prezan medam mesye, e lenfòmasyon se ke Garry Conille sòti lopital la. E Garry Conille sòti lopital la maten an. Misye ap fè des egzamen nan yon laboratwa o nivo de Petyonvil. Aktyèlman, oubyen si l pa fini pandan m ap fè live lan la a, nou swete de tou kè ke misye retabli l vit vit e pou l reprann travay li. Paske nou pa vle gen lidè nimewo 1 nan peyi a ki mouri ankò aprè sa k rive Jovenel Moïse la. Nou pa vle stil de bagay sa yo rive nan peyi a ankò. Se poutèt sa m te travay kò e am kontre lè gad viv ansanm pou pa gen stil de premye minis asasinen, bagay sa yo, Jovenel Moïse fèt sot mouri. Sa vle di n t ap vin yon pèp babar. Ok avantyè nou gon prezidan mouri men avantyè men 2 3 jou ankò men nou genyen Ariel Henry pou yo asasinen se pou sa m tap batay pou pa pou stil de bagay sa yo pa rive sak rive Garry Conille la nou ta swete misye retabli l rapid rapid pou l reprann travay pou ke yo dote peyi a de pou yo dote peyi a de yon gouvèneman ki pou vin ede peyi a sòti nan maras sa l ye la pou eleksyon fèt, pou diferan depite, senatè, pou gon paleman stab nan peyi a, pou lajistis fonksyonèl, epi pou ke nou ka met peyi a bon pò. Se sa ke nou bezwen e se sa nou dèyè tou. Ok? Se sa n vle. Men, sa son sin li ye pou Garry Conille tou pou l pa lage kò l. Paske pa gen moun konn sa k rive a la. Pa gen moun konn sa k rive a la. Paske pi fò nèg Ayiti k ap fè politik, pa gon nèg k ap fè politik Ayiti ki yon nèg like this like that. Pi fò nèg yo, medam, mesye, nèg yo nan tout vye bagay ki pa bon. On nèg y ap ba w lamen monte, nèg y ap ba w tout sa w konnen m konnen. Gon jij ki sot Kanada, nèg Mateli yo manje misye paske misye te oze atake Sophia Martelly, li te oze atake Olivier Martelly. Jij Serge ki bagay sa. Malgre l se Kanadyen, Nèg Martelly yo, nou fin non reyinyon avè l, yo fann li anba pwazon, yo manje l. Lè yo ba w pwazon an, pa gen anyen ou ka moutre, pa gen medsen ki ka vin di se pwazon yo ba ou, non. Se yon kò etranje ki antre nan ou, non sèlman l antre nan ou, lè l antre li, ki sa l fè? Li fuck up ou, swa l fè tansyon w moute konbyen, oubyen l fè sik ou moute, oubyen l fè yon ti maladi moute w, epi kisa medsen lejis pral wè? Kisa egzamen pral wè? Yo pral wè ke se tansyon w ki te moute, oubyen w te fè yon kolè, yo pral wè yon radòt, men yo pap janm ka wè se pwazon nèg yo lage nan men w. E nèg yo konn sa byen, se sa k fè nèg yo kreye bedenn, nèg yo kreye yon ta de radòt. Timoun m vin fon ti tou nan centre ville la timoun mwen yo la. Konnen gen bagay motosiklèt nan vil la jounen jodi a. Vini, m vin fè de twa ti tou a timoun yo la. M pral fè ti foto pou yo, enjoy avè yo, al manje nan centre ville la avè yo la. Konprann? Konn timoun renmen sa. Ok timoun. Se sa, e mwen m di nou anpil lanmou, anpil respè pou nou. M panse ke m fin pale avè nou. E m ba nou update yo. E talè la, m sot ap gade update sou Gazette Haiti. E Assad fò m felisite Assad paske Assad mete yon bèl ti medya. E Gazette Haiti a se yon bon medya li ye, li pa e bon medya k nan voye moute. Epi se yon medya ki bay anpil enfòmasyon paske li gen moun tout kote. Anndan ni CP, ni nan primati, fè ke sa se yon avantaj. E m felisite Assad pou sa. Assad met kostim politik la atè e kounye a l pran jounalis la, m panse ke misye bay pi bon rezilta kòm jounalis ke politisyen. Paske talè e sou Assad pandan m ap desann la, m gade m wè towo a soti lopital la. Kontinye travay mesye, kontinye travay. Ah, Jean Fils di l gen lontan l pa wè view Canada a mesye. M ba nou l mesye, fò m ba nou li. Eh, la m pral desann a timoun mwen yo la m fè de twa ti foto pou yo. Misye li menm, kisa w ap tann? W ap veye moun ki sou parking oubyen? M pa kwè e sa w ap veye non. Moun mwen yo, m renmen nou anpil wi. Je vous aime. I love you. Mèsi, nou se BBJ Entènasyonal. Anpil lanmou pou nou, m renmen nou. M renmen nou anpil moun mwen yo, anpil lanmou. Zanmi an di pridan wi DG, ou pa bezwen okipe w non cheri. Nou se John Colem Morvan, bon wi bro. Pa gen presyon menm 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 menm, anpil love.